Bonswa, bonswa tout fanatik Lala yo. Kòman nou ye? Non pa m se Joseph Mela, di Lala. Bonswa les amours, kòman nou ye? Non pa m se Alexis Carline, di Fabienne. Ok. Mwen la vin prezante nou yon nouvo chanèl jodi a ki fèt sou non Nerla Joseph. Dakò? M konnen nou renmen Lala anpil. M ta swete nou al klike Nerla Joseph epi n ap tou jwenn li, n ap jwenn anpil bèl bagay sou li. Seri, feyton, epi lòt yo dèyè. N ap jwenn tout bagay sa yo nèt, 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 nèt. E ou? Kòm aktris Nerla di w, e mwen gen yon nouvo chanèl tou, ki se Alexis Carline. Silvouplè, m ap mande nou pou nou abòne, pataje, epi like paj nou, epi pou ede nou avanse. Epi, nou ta renmen avanse. Ou wè ki travay nou chwazi fè. Nou pa chwazi fè nenpòt travay, se sa nou chwazi fè. Ou menm tou, ou ka mache avè nou, ak fanmi nou. Ede nou avanse avèk pwojè a. Pa bliye, si w wè nou rive la, se gras a King Promo Prod. Silvouplè, abòne, pataje epi like paj nou. Nou deja konnen Lala se yon jèn aktris k ap evolye nan King Promo Prod. Nou konn wè l nan tout pwojè nèt, li pa rate youn. Sa vle di si Lala pa la, pa gen plezi. M ta swete nou ankouraje m, ede m fè travay la avèk nou, m konnen chanèl mwen ap grandi, tout bagay ap mache an byen. M konte sou nou, like, silvouplè lè n fin banm grenn abòne a tou kite yon kòmantè, fè m konn kiyès, paske Lala renmen nou anpil. Tchaw tchaw! Epi mezanmi nou konnen, san nou, pa gen King Promo Prod. San King Promo Prod, pa gen nou, ok? Rezon sa ki fè n ap di nou anpil mèsi. Paske fòk nou ede nou. Jan w wè nou kòmanse avanse a, fòk nou toujou ede nou avanse. Paske nou ta renmen avanse pou pi devan. Ok? Non, fanatik King Promo yo, bon bagay, bon bagay. Nou soti ba pou nou rive la. E n p ap fè bak. N ap pike pou pi devan. E fò n pa dekouraje avèk nou. Non. Kote nou ye, m ta swete nou la avèk nou tou. Toujou ban nou lèbra, lèmen, jan n di a, la di a, epi n ap avanse. N ap avanse. N ap avanse, m konte sou nou. Epi m ap tou pwofite salye DG Jeffrey. DG. Souple men, one love. M ap pwofite salye ADM Production k ap ba nou plezi. E si w wè nou sa nou ye jodi a gras a li menm. Defwa m p ap ba nou manti, li ba nou bon ti bagay, ti bagay. Defwa m rete.